Sou lè m fèt nan ri dè Pisèl. E sa m etidye, m fè envestigasyon kriminèl brigad anti-guérilla. Se sa m fè an Libi. M te an Libi, an Afrik. M fè anpil tan an Afrik. An Ayiti, pou n ta pale de Ayiti la, li t ap pran nou dèzane. Reyini pou ta gen yon revolisyon nan peyi a. Tout kondisyon yo reyini. E m al Ayiti chak jou. Lè m di chak jou a, chak 3 mwa m desann Ayiti. E m ap fè pakou peyi a. Paske m gen yon travay pèsonèl m ap fè. M pa di m ap fè pou lòt moun nan. M ap fè travay pa m nan. Sa m ta sipoze fè a. Nou gade, jiske nou wè se pwostitisyon politik k ap fèt nan peyi a. Moun yo achtab, yo vandab. Ou pa gen yon moun ou ka fè konfyans. Nou pa gen espwa. Timoun nou yo pa gen espwa. Pitit pitit nou yo pa gen espwa. Nou menm k ap viv nan peyi Ayiti, nou menm k ap viv isit, nou ka rete yon jou pitit nou pa ka desann al wè paran yo. E moun ki sa k Ayiti yo pa gen, p ap gen pa yo ka fè. Paske nou nan yon peyi ki asyeje pa dè volè. N ap di gen boujwazi, n ap di gen pitit Petyon, pitit Desalin, gen yon twazyèm pitit, nou wè peyi a gen twòp enmi, men tout pa pot inifòm. Ou pa ka idantifye tout. N ap di nou genyen pitit Desalin, pitit Petyon nan peyi a. Ni pitit Desalin, ni pitit Petyon pa jwenn anyen. E nou gen yon twazyèm pitit ki adopte, ki antre nan peyi a, se yo k ap kraze peyi a. E nou aksepte l, nou tolere tout sa kondisyon moun ap viv ann Ayiti a. Sèlman pèp ayisyen. Nou ka viv tout kote sou latè, sèl anba drapo nou nou pa ka viv. Sèl anba drapo nou nou pa ka viv. Nou ka viv tout kote. Jan Ayisyen ap viv Chili, m al Chili, jan m wè Ayisyen ap viv, nou te ka viv Ayiti mye ke sa. Donk, aswè a m panse nou vini la, nou pa vin fè pati pwoblèm yo, nou vin chèche solisyon. E si nou vin fwote ide nou ansanm pou n jwenn solisyon, fò n jwenn solisyon an, paske li la, li nan men nou. Mwen menm, m pa kwè nan dyalòg avèk nèg anba yo. M pa kwè ladan l non, paske l ap fèt lontan. L ap fèt lontan. Nou gen egzanp nan anpil peyi, ann Afrik, ann Amerik Latin, se aprè, m pa di oblije gen gè sivil non, men se aprè yon afwontman e peyi a konn repati. Nou gen yon gwoup nèg ki chita anba a, k ap tiye moun, k ap bay zam, k ap bay gang zam, k ap detwi lavi moun. Jiskaprezan timoun ap mouri a dyare nan peyi. Yon peyi ki gen tout tan sa endepandan, nou ki bay mo libète nesans, epi pou nou aksepte gon gwoup, yon kont de eta peyi a. E tout rès moun k ap mouri nan peyi a ap mouri sou konsyans nou. Paske nou pa janm leve dwèt nou pou n di anyen. Donk m kwè aswè a la, mwen m fè pati yon pati politik wi. Se pa paske mwen vle antre nan politik non, men n ap kreye mwayen. N ap kreye mwayen pou n wè kòman nou ka soti peyi a nan eta. Fòk nou rebati leta nasyon an. Fò n rebati la. Paske sistèm nan pa mache. Sistèm nou gen la l pa mache. E si l pa mache fòk nou rebati l. Si sistèm nan pa mache fòk nou ka fon lòt. Sistèm nan pa mache ni nan jistis, li pa mache ni nan sante, li pa mache ni nan edikasyon. 3 pilye sa yo se yo peyi a. E si nou aksepte l, n ap moute desann, n ap plenyen tout lajounen. Se pa plenyen k ap fè nou, k ap solisyone pwoblèm nan, se aksyon. Donk mwen menm, m se yon aksyonè. Se aksyon k ap ranje pwoblèm peyi. Wi, n ap pale lontan, n ap fè diplomasi lontan, n ap fè dyalòg lontan, men nèg ki bati plan an pou nou an, grangou nou se yon bagay ki planifye li ye, fò nou konprann sa. Grangou pèp ayisyen planifye, mizè pèp ayisyen planifye. E si nou pa leve yon jou pou n di bon nou p ap aksepte kondisyon an nan ye a, kite youn nan nou la a ta desann Ayiti n al fè yon magazen, n ap mouri sou 3 mwa. Y ap pa anndan magazen yo frize nou sou 3 mwa. E nèg anba yo fè magazen yo ouvè pòt yo kontwole lajan yo atè a, pa gen moun ki vin pran l. Paske yo planifye pou pa gen lòt moun ki jere mache a, se yo menm sèlman. M ap di nou sa k rive m. M t ap kreye yon konpayi asirans ann Ayiti, asirans de vi. Depi 2008, dokiman m nan men avoka. 2013, m desann, m di bon, sètase fò m jwenn. Ebyen, m ale nan ministè di komès, lè m rale, m rale zam. Epi, gon nèg ki pran m, li rale m sou kote, li di m, wè, men, wè chèk sa, e ou bay li pou nou pa janm voye konpayi an pibliye nan Le Moniteur. Sa vle di gon gwoup moun, si w ap fè yon travay, ou soti se ti nwa w ye, ou se ti peyi a, fò ou konnen si w se kouzen Brant, kouzen Madsen, kouzen Meuse, pou w ka rive gen sa. Alò, èske yon peyi ka fonksyone konsa? Se yon sèl gwoup moun.